N ale. Polisye kouri tankou chen nan savann nan la, mwen k pa touye. Yo foure l anfò, anfò, anfò. Depi w ap fè mal, w ap rekòlte mal. Twòp malerèz ap soufri. Sa mwen menm m ap mande, m pa vle pale ankò, se youn nan dènye pale m ap fè tou. Paske m pa sèl grenn moun k ap viv Mariano. M pa sèl grenn moun k ap goumen pou yon wout nasyonal. Pa bliye, mwen se yon jèn. Chak fwa m pale yo di se e vòlè m bezwen vòlè. Chak fwa m ap revandike pou wout nasyonal la yo di se kidnape m bezwen kidnape. Malgre nèg yo mennen ankèt, yo konnen pa gen kamyon ki detounen nan wout la. Yo konnen pa gen kidnapin ki fèt nan wout la. Yo konnen pa gen kadejak ki fèt nan wout la. Men tout pwoblèm mwen. Si nèg yo te ban m posibilite pou m te viv de pwofesyon m, m pa t ap viv de sa y ap ban m nan lari a. Pwoblèm nan. Pa rapò avèk machin yo lè yo pase yo fon jès avè nou yo ban nou 100 an nou pran yo ban nou 50 an nou pran paske nou pa mete moun travay pou nou nou jis fon demand paske si leta te mete kote pou nou te travay mwen ta ka kanpe sou yon wout nasyonal ap jwe wòl lameri se lameri ki la pou touche nan wout nasyonal men pliske se depann de li nou mete m viv mwen oblije viv de li. Si tout fwa nèg yo te mete posiblite pou m te travay, yon ti wèl ki te ka lan men m wi. Konprann? Se yon manèt ki te ka lan men m, m ap, m ap mennen yon bako lodè, m ap mennen yon trelè, antre nan yon konpayi. Se yon bwat katon te ka lan men m ap travèse l de yon chanm a yon lòt chanm. Sèl Ayiti wi ki pa gen bidjè pou jenès. Sèl peyi m nan ki pa gen bidjè pou jenès. Alòske nou gen yon istwa ki gran. Nou chaje richès. Pou ki rezon nou rich epi n ap viv nan povrete? Akoz de laboujwazi, akoz de gouvènman k ap fè nou soufri. Se youn nan dènye pale tou m ap fè sou medya. M p ap janm pale de wout nasyonal la ankò. Kapab dekouvri di ke se nou menm ki pwoblèm nan. Se yon gwoup nèg ame, mwen pa di lapolis, se yon gwoup mèsenè paske lapolis la li la pou l pwoteje ak sèvi popilasyon an ak byen l. Men l pa la pou detwi popilasyon ak byen popilasyon. E depi premye novanm nèg yo gen yon inisyativ ke yo ouvè di y ap goumen kont nèg a zam, kont gang. Nèg yo se lin dè rezon ki fè wout la nan sitiyasyon sa. Se bloke tout jounen, e se fè dezòd tout jounen, kraze kay moun pou yo di ke y ap fè operasyon. Èske w konprann sa m di w lan? Tankou dènyeman la, nèg yo vin la, yo fè masak 28 novanm, e yo kraze kay moun sou pretèks ke y ap fè operasyon pandansetan se enterè boujwa Steve Karoly ke y ap defann. Se lin dè rezon ki fè w wè ou jwenn wout la, li bloke, ou kapab vini, ou rive ou pile teritwa pa m nan, li safe. Pa gen blokaj nan teritwa pa m nan paske nou pa la pou n goumen kont popilasyon, n ap goumen pou popilasyon. Li alèz. Popilasyon pa m nan ap soufri, se pa apati de premye novanm. L ap soufri depi dèzane. Pa bliye mwen menm, mwen pa t yon bandi oparavan. M pa t yon nèg a zam oparavan. Ou konprann? Mwen menm, mwen se te yon pwofesyonèl. Mwen aprann lekòl, mwen bouchè, mwen kabrelè. M menm fè pati katriyèm pouvwa ki se medya. Sa vle di ke nèg yo pa t ban m posiblite pou m te viv de pwofesyon m, men se de zam ilegal yo te vle m viv. E m ap goumen pou zòn mwen fonksyonèl. Paske nèg yo gen yon plan se kraze lakay mwen pou mete m anfas pwòp popilasyon pa m ankò. Se sa k fè mwen te bloke l depi le 15 pou m te wè ki entansyon. Paske nèg yo di y ap vin fè operasyon pou yo lite kont gang. Pou yo lite kont bandi. Ok, youn nan enstitisyon ki te pi pwòp nan peyi a se li menm ki vin pi kowonpi aktyèlman la, ki se enstitisyon pnh la. Ok, nèg yo di y ap goumen pou lite kont gang, pandan se tan y ap detwi lakay nou. Nèg yo vin a traktè, yo vin a cha blende, toutalè la m pral moutre nou youn nan bako nèg yo te vin pou kraze m te gentan boule li rapid yo ranplase yon lòt. M boule yon cha rapid yo ranplase yon lòt. Sa vle di pou m di w, m ap goumen jis o peril de ma vi pou m rann zòn mwen alèz. Kont nèg sa yo. E wout nasyonal la, li enposib pou nèg k ap vin fè dezòd ladan l. Men li posib pou tout polisye legal pase nòmalman. Paske se yon wout nasyonal li ye. Gen polisye ki moun Grandans, gen polisye ki moun Nip, gen polisye ki moun Sidès, gen polisye ki soti nan Gran Nò, Gran Sid, eskize m, ki depann de tout zòn sa yo. Depi w posib, ou legal, ou konnen w pa vin mete pwoblèm nan teritwa pa m nan, ou pa vin mete difikilte, w ap ka penetre. Men depi w konnen w ap vin ban m pwoblèm, ou p ap ka penetre teritwa pa m nan. Se lin dè rezon ki fè m ap goumen pou sa. E n ap wè nou wè zòn nan, nèg yo fè l dezè. Nèg yo rann zòn nan envivab. Nèg yo rann zòn nan pa gen vi. Yo bloke mache. Menm yon moun depi w sot Maryani aktyèlman la ou rive la bò Paloma, nan Gaston nèg yo ap touye w. Pandansetan mwen menm ki gen zam nan menm nan ou pè rive kote. Nèg yo tiye fanm, yo tiye gason. Yè swa nèg yo ouvè yon estrateji, y ap fè kadejak nan Gaston pou yo di ke se nou menm. Pandansetan m pa nan teritwa Gaston, m pa timoun nan Gaston, m se timoun Maryani, m rekipere lakay. Pou byen di w, li se au péril de ma vie m ap goumen pou sòl mwen. Toutotan m la, nèg pa ka vin fè dezòd nan sòl mwen. Nou se rezistans, team revolisyon. Gang, enplante sistèm kadejak, detounen kamyon, teworize moun, kidnape moun. Yo di l, men nou pa fè l. E popilasyon an temwen nou. Nou pa vin fè bagay sa nan zòn nan. Nou jis vin nan zòn nou pou nou goumen, pou nou alèz. Men pou ki rezon m vin lakay mwen, yon moun ki pa menm moun lakay mwen bezwen mete m deyò? Se ke l gon enterè. Enterè boujwa yo gen Maryani an. Mwen m timoun Maryani, m ka genyen l tou. Paske m se timoun tè a. Pou ki rezon m timoun Maryani m tounen lakay mwen, nou tounen lakay nou? Steve Caroli ap goumen avè nou. Pou ki rezon tout biznis yo pa ofri yo anyen, paske gen ti jèn k ap reziste toujou nan peyi a, ki pa vle vin menm jan avè m. Men pliske Jivèna, kantite elèv lekòl ou wè l genyen, kantite timoun ki pral lekòl kounye a men l fèmen. Se yon lòt nesans wi n ap ba yo. Se yon lòt gwoup gang. Nan jou k ap vin la yo, k ap frape rèd ke Maryani. M la, m la, m la wi. Nan zòn Maryani. Paske depi premye novanm nou nan yon lit kont gang a vès, kont boujwa salòp, kont nèg ki pa ayisyen men ki ap rich de pwodui Ayiti, ki ap rich de ekonomi peyi Dayiti. Nou nan yon lit Maryani la, depi premye novanm, popilasyon an, lemond konnen l. Nèg yo vin nan yon sistèm soti pou kraze zòn nan, di nou se gang, nou se sesi, nou se sela. Men, sa ki fè wè ou pase nan lòt teritwa yo jwenn yo enpe sonm menm jan a pa nou, pa bliye mwen ankò nan goumen. E m pa konn kilè m ap fin goumen. Sa vle di, toutetan Kawoli egziste, cha egziste nan komin nan, m ap toujou nan goumen, m ap toujou jwenn sispens. Ou ap wè gen yon ta de moun lè y ap pase, yo pase a rapidite. Menm machin yo ap wè lè y ap pase a rapidite. Moun yo pase yo kouri, yo pa pase yo kouri poutèt nou menm. Yo pase, yo prese pou evite cha blende a pa vin jwenn yo sou wout la. Paske, si nan moman mwen menm mwen riposte m, cha blende a li menm li gentan sou wout nasyonal la, l ap voye bal. Si m reyaji menm jan avè l m voye bal tou, imajine w pral gen domaj kolateral. Anpil moun pral viktim. Si m reyaji menm jan a nèg sa yo frè m, anpil moun t ap mouri. E m pa ba w manti wout nasyonal la t ap koupe a pèpetite. Nèg yo konn vin la yo tire, yo tire, yo tire, nou pa okipe yo. Imajine w, lapolis la se yon enstitisyon yo di ki fèb an tèm de materyèl. Nèg yo depi yo wè lonbraj yon moun, yo voye yon chajè ki gen 40, 50 bal ale. Di a, gade kòman l ap imilye nou. Pou ki rezon lidè yo kanpe kite Sendomeng pran 11 priz nan yon kanal, nou pran youn, li fè gè mondyal. Grenn kanal nou an, lemond ap pale de li. Sa li ye tèlman lidè nou yo salòp, tèlman lidè nou yo kowonpi, yo visye. Premye pèp nwa endepandan, se pat konsa l ta dwe ye. Bagay la tèlman vin grav nan peyi a, gade Kenya ki chaje pwoblèm lakay li, Ayiti ap mande l èd. Kèl imilyasyon! Pandan nou chaje yon pakèt entèlektyèl, nou chaje yon pakèt pwofesyonèl, yon pakèt doktè. Nèg yo rann peyi a envivab pou tout pwofesyonèl yo. Sa vle di, y ap kreye, y ap kraze lekòl, kreye gang. Y ap kraze tout enstitisyon nan peyi a, jiskaske moun ki ka itil peyi yo ka ale. Epi pou yo fè kapital yo.